Non pa m se Pauline Jean Simon, mwen se yon kontab e ajans asirans lisansye nan eta Florid. Mwen prepare videyo sa a pou m ede nou konprann pi byen stimulus package gouvènman federal lan bay lan. Kongrè ameriken avèk Prezidan Trump siyen The CARE Act, yon package èd de 2,2 trilyon de dola ki vini lwa pou pote sekou finansye ak tout moun e biznis ki touche negativman de pandemik kowonaviris la. Men kèlke gran pwen nan stimulus package sa a. 350 milya de dola pou prete ti biznis ki pa genyen plis ke 500 anplwaye ak òganizasyon charite yo. 500 milya de dola pou prete ak gwo biznis yo ki genyen plis ke 500 anplwaye avèk pou ede gouvènman lokal yo. 1200 dola ak moun ki ranpli taks pou kont yo, 2400 dola pou koup, 500 dola pou timoun ki pa gen plis ke 16 ane. Yon ekspansyon benefis pou chomaj ki se Unemployment Benefit, 600 dola adisyonèl sou benefis state yo bay. Sispansyon sou règleman kont retrè yo, tankou 401k account. Pa genyen penalite 10% si yon moun retire jiska 100,000 dola sou kont sa a epi li ka pran jiska 3 zan pou li peye taks la. Moun k ap resevwa chèk stimulus lan se moun ki ranpli taks pou ane 2018 oubyen 2019. Fòk moun nan pa t depandan yon moun nan taks li te ranpli a. Fòk moun nan te itilize yon nimewo sosyal lè l te ranpli taks la. Li pa kapab Tax ID. Li pa gen rapò avèk stati imigrasyon yon moun, ki vle di, depi w te ranpli taks pou 2018 oubyen 2019, epi w pa fè plis ke lajan yo di yo, w ap resevwa chèk stimulus la. Pou moun ki te ranpli taks la pou kont li, tankou avèk stati single oubyen head of household, e ki pa fè plis ke 75,000 dola, l ap resevwa 1200 dola. Montan sa ap diminye pou moun ki fè plis ke 75,000 dola e sa ki fè plis ke 99,000 dola p ap resevwa anyen. Moun ki marye e ki ranpli taks ansanm, tankou avèk stati Married Filing Jointly, ap resevwa 2400 dola si yo pa fè plis ke 150,000 dola. Montan sa ap diminye si moun sa yo fè plis ke 150,000 dola, epi yo p ap jwenn anyen si yo fè plis ke 198,000 dola. Men si yon moun te ranpli taks avèk timoun oubyen depandan, montan sa a ka pi plis. Epi si moun sa yo te ranpli avèk timoun, y ap jwenn 500 dola pou chak timoun ki pa genyen plis ke 16 an. IRS fè konnen l ap kòmanse voye lajan ba moun nan fen mwa davril la. Si yon moun te fè direct deposit lè l te ranpli taks li a, y ap depoze kòb la sou kont moun nan te itilize a. Moun ki pa t fè direct deposit ap jwenn chèk sa yo nan mèl, nan adrès ki nan dènye taks ki te ranpli a. IRS ap voye yon lèt bay chak moun pou li avèti ke kòb lan depoze oubyen chèk lan te voye nan mèl. Pou moun k ap resevwa benefis sosyal oubyen moun ki nan dizabilite, y ap resevwa chèk stimulus sa a tou. Pou etidyan ki nan inivèsite yo, y ap jwenn stimulus check sa a si yo te travay epi yo te fè taks pou kont yo, epi paran yo pa t deklare yo kòm depandan nan taks pa yo. Si yon moun pa t ranpli taks pou ane 2018 oubyen ane 2019, li gen dwa pa resevwa chèk stimulus la. Sepandan, menm si yon moun dwe IRS oubyen student loan, l ap resevwa chèk la, eksepte si li dwe child support, moun sa p ap resevwa kòb sa. Pou moun ki pèdi travay yo akoz de kowonaviris la, y ap ka jwenn benefis moun ki nan chomaj ki se unemployment benefit. Ou sipoze aplike online oubyen rele nan telefòn nan eta kote w ap viv la. Tout moun ki aplike e ki kalifye pou benefis sa yo ap jwenn 600 dola adisyonèl mete sou sa state yo konn bay. Pa egzanp, Florida bay yon maksimòm benefis de 275 dola, New Jersey 713 e New York 504 pa semèn. Ki vle di, yon moun k ap viv nan Florida ka rive jwenn jiska 875 dola, New Jersey 1313 dola e New York 1104 dola chak semèn li pèdi travay li. Moun ki kalifye pou unemployment benefits sa yo, se moun djòb yo voye yo ale akoz de kowonaviris la. Moun ki oblije rete lakay paske yo pa jwenn dekè pou yo kite timoun yo epi lekòl fèmen. Yon moun k ap pran swen yon moun lakay li ki teste pozitif pou kowonaviris la. Kenpòt moun k ap travay ak tèt li, tankou chofè taksi, barber, moun ki fè cheve, yo kalifye pou yo aplike. Menm si ou fèk jwenn yon travay epi w pa t gentan kòmanse l, ou kalifye pou aplike. Menm si w ap travay part-time, ou kalifye. Menm si w te deja ap resevwa unemployment benefit, ou kalifye tou. Moun ki kalifye yo kapab jwenn benefis sa pou 39 semèn, ki enkli 26 semèn majorite state yo bay, avèk 13 semèn adisyonèl ke stimulus package sa bay. Sepandan, 600 dola adisyonèl sa, se sèlman premye 13 semèn lan ke moun ap jwenn li. Moun ki pa kalifye pou benefis unemployment lan, se moun ki te gentan kite travay yo e se pa akoz kowonaviris lan. Moun ke travay yo kontinye peye yo, menm si yo fèmen. Moun ki kontinye travay lakay yo epi yo touche pou li. Stimulus package la gen soulajman pou dèt etidyan yo, ki di student loan. Tout moun ki gen dèt etidyan avèk gouvènman federal la pa bezwen peye pyès kòb rive jiska 30 septanm. E yo sispann tout pèman otomatik yo tou. Pa gen enterè k ap monte sou li nan moman sa a tou. Chèche konnen si loan ou genyen an se ak gouvènman federal li ye. Sinon, rele bank ou gen loan lan pou e ke ou fè aranjman ak li. Tanpri mezanmi, pratike tout sa yo di nou yo pou nou anpeche viris sa mache pi plis. Rete lakay ou, pale ak distans ak moun, lave men w ak dlo ak savon tout tan, netwaye kote tout moun ap manyen ak klowòks oubyen Lysol. Enfòmasyon sa yo te rive jwenn ou gras a Best Insurance USA, yon ajans lokal pou Florida Blue, Blue Cross and Blue Shield Association. Pa bliye, moman sa a, se pa moman pou moun rete san asirans sante. Pou tout bezwen asirans ou, rele 1 800 490 0971. Mèsi.